Lavwadlamerik ap prezante nou Randevou Enfo. Gran pwen k ap domine aktyalite a Ayiti, lansman yon nouvèl estrikti ki se Gwoup de travay sou sekirite, GTS. Kolaborasyon ki dwe egziste ant lapolis, sitwayen yo ak tout aktè nan sosyete sivil la. Dosye asasinay prezidan Jovenel Moïse la ta sanble relanse ak lanmò Gilbert Dragon ki pwovoke anpil sispisyon. Gilbert Dragon ki mouri anndan prizon. Attention, Gilbert Dragon a été l'un des suspects dans l'assassinat de Jovenel Moïse. Etazini, administrasyon Biden nan deside retire plizyè milyon barik petwòl nan rezèv estratejik peyi a pou l distribye nan divès peyi kòm yon mwayen pou anpeche pri gaz la monte. Medam, Mesye, bonsoir. Byenveni nan yon nouvèl edisyon Randevou Enfo. Mwen se Jacquelin Belizaire k ap salye nou depi studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Nou pral wè aktyalite a, yon aktyalite k ap fokis sou Ayiti, Lèzetazini e lòt kote ankò nan e sou planèt la. Enben, aktyalite ap mennen n dabò nan peyi Dayiti. Nan peyi Dayiti kote yon òganizasyon dwa imen, Kolektif Avoka pou Defans Dwa Moun, KADO, mande otorite konsène yo adopte mezi nesesè pou evite popilasyon kaseral la viktim anba kovid 19, sitou aprè lanmò Gilbert Dragon ki te nan prizon pou prezime enplikasyon l nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Yon repòtaj Renan Toussaint depi Pòtoprens. Gilbert Dragon ki mouri anndan prizon. Attention, Gilbert Dragon a été l'un des suspects dans l'assassinat de Jovenel Moïse. Gilbert Dragon te pa t nan selil la pou kont li. Li te gen lòt moun. Kisa direktè penitansye an fè? Èske l gentan mete tout moun ki te nan anviwon Gilbert Dragon an izolman? Kowòdonatè jeneral òganism dwa imen sa a, Mèt Anel Remy ki di poko gen mezi adekwat ki adopte nan prizon sivil yo aprè ke nouvèl yo revele prezime kriminèl Gilbert Dragon mouri anba kovid 19 anndan sant kaseral lan, Mèt Anel Remy di se yon ka ki trè grav. Li di si viris kovid 19 la tonbe anndan prizon an, m ba nou garanti gen moun k ap mouri seryezman. E li grav wi mesye, mesye dam. Pou yon moun gen 5 an prizon, 6 an prizon, yo jije l oubyen yo rele l devan kabinè enstriksyon, lavèy ke l pral libere pou kovid touye l. Se lamantab sa. Mèt Anel Remy egzòte otorite an plas yo pou pran desizyon apwopriye pou regilarize sitiyasyon an anndan prizon sivil yo. Nou mande premye minis lan pou l enstwi minis jistis.